Frè m ak sè m yo, m pral fè nou tande Pierre Espérance ki pral pale kòman dwa moun menase nan peyi Dayiti. Se yon bagay ki konplèks, se atravè peyi Dayiti. M pral fè nou tande misye a dirèkteman kisa li pral di. Ekoute byen avèk chèn YouTube sa. Sòti nan sitiyasyon ke nou ye jounen jodi a, kote ke ou gon rejim ki pa rekonèt nou kòm moun, ki fè alyans avèk gang k ap masakre moun, ki enplike nan vyolasyon dwa moun, se pou nou konbat rejim PHTK a, asavwa se pou popilasyon an leve kanpe, kanpe, goumen, goumen pasifikman pou retire rejim sa a, pou n ale nan yon tranzisyon ki pou pèmèt ke peyi a kapab remete enstitisyon yo sou ray. Nou pa ka ale nan referandòm enkonstitisyonèl avèk PHTK. Nou pa kapab al nan eleksyon avèk PHTK. E nou gon grenn bagay pou popilasyon an leve kanpe, se pou n ale nan tranzisyon, e tranzisyon an fèt pou genyen yon ensekirite deta, e kote ke ou gon pouvwa ki ap ranfòse gang, k ap travay avèk gang yo, ki vin ba ou kidnaping, ensekirite sa a ke w genyen e ke lapolis la menm pa kapab. Mentnan, ki kote Liné Balthazar ye, oubyen ki kote l te ye, sòti 2017 pou rive jounen jodi a, tout masak sa yo fèt nan katye defavorize yo, kote ke PHTK pa fè eleksyon pou renouvle paleman, yon bann a yon pakèt dekrè anti-konstitisyonèl ap pran, pa gen anyen k fèt, yo pa janm di anyen, e yo fòme yon CEP koupyon an vyolasyon avèk konstitisyon an ki bay CEP a yon manda ke konstitisyon an pa janm bay CEP, e n ap pale de kesyon referandòm. Mentnan, gen de moun, genyen yon batay pou pouvwa nan PHTK, kote ke gen de moun nan PHTK ki ap pouse pou referandòm nan, e gen de moun ki pa dakò l. Men, yo pa janm di anyen sou kesyon enstrimantalizasyon enstitisyon yo. Donk se te Pierre Espérance, direktè egzekitif RNDDH, ki se Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun. Kounye a n ap retounen Ozetazini pou n retwouve Jean Robert ki toujou kouvri aktyalite politik la pou nou. Jean Robert Philippe, enben sa n ap tann la se sispens, sispens pou pèp ameriken an, paske tout gwo medya yo branche sou, y ap tann vèdik nan pwosè Derek Chauvin nan ki anba akizasyon kòmkwa se li ki ta tiye nwa ameriken, non afwo-ameriken George Floyd. Donk anpil sekirite Jean Robert nan plizyè vil nan peyi a. Definitivman, plizyè vil, gran vil amerikèn yo, tankou pa egzanp Chicago, enben, mezi sekirite yo ogmante seryezman ann atandan ke tribinal la pwononse vèdik la, ke jiri a deja jwenn, men sèlman y ap pran yon ti tan pou yo pwononse vèdik la, pou yo konnen si wi ou non Derek Chauvin li koupab. Men genyen tou, jis avan vèdik la, ebyen, Prezidan Joe Biden te rele frè George Floyd la, defen an, donk, Philonise Floyd, ebyen, te rele l pou l te pale avè l, pa gen anyen ki soti nan konvèsasyon an, men misye li menm nan deklarasyon ke l fè li menm, li di vèdik la li menm se yon tounan enpòtan pou li menm nan pwosè sa a. Men n ap di ke se pa sèlman sa, gen anpil obsèvasyon k ap swiv. Deja ladan, nan Minnesota, kote pwosè a ap dewoule, gen yon foul moun ki deja mase e k ap tann rezilta. Se sa fè ke polisye yo oblije pran dè mezi pou yo wè sa k pral pase egzakteman ann atandan pou konnen. N ap swiv, se yon dosye ke n ap swiv anpil e ki trè sansib, pa sèlman Ozetazini, men atravè lemond. Se yon vrè tès pou sistèm jidisyè Etazini an. Sò ansyen polisye Minneapolis Derek Chauvin, ki anba akizasyon asasina nan men jiri a aprè avoka akizatè a yo avèk defans yo fin prezante agiman yo. Nan agiman final la, youn nan avoka akizatè a, Steve Schleicher, deklare Derek Chauvin trayi batik enstitisyon an. Jiri Blackwell, bò kote pa l, mande jiri a pou l kondane Derek Chauvin pou asasina. Ultimately, it really isn't that complicated in what Li pa vrèman konplike pou pran yon desizyon sou itilizasyon fòs eksesiv. Kesyon pou yon moun pa kapab respire tèlman senp, menm yon timoun kapab konprann li. Yon pasan te anrejistre videyo a pandan ansyen polisye Derek Chauvin t ap mezire jenou sou kou. George Floyd pandan plis pase 9 minit, malgre li te minote. Avoka akizatè yo di aksyon sa yo se te itilizasyon fòs ki pa t nesesè e ki te gen kòm konsekans lanmò George Floyd. Steve Schleicher, yon lòt avoka akizatè, mande jiri a pou l itilize bon sans li, kwè sa je l wè, sa w obsève. Avoka defans lan, bò kote pa l, kontrekare pou di ansyen polisye Chauvin fè sa nenpòt ajan polis ki gen bon sans t ap fè nan yon menm sitiyasyon. Li kontinye pale pou di, nan yon sikonstans kote yon ajan polis rezonab itilize yon fòs li otorize pou l fè, menm si li pa enteresan nan videyo a. Eric Nelson mete an dout koz lanmò George Floyd la lè l fè konnen itilizasyon dwòg ajoute avèk lòt pwoblèm kontribye nan lanmò George Floyd. Just want you to ignore significant medical issues that presented to Mr. Floyd. And the failure of the state's Yo sèlman vle nou inyore pwoblèm medikal enpòtan nan ka Misye Floyd la. Lefèt ke ekspè avoka akizatè a pa montre faktè sa yo kontribye nan lanmò George Floyd, ebyen sa defye tout syans medikal avèk bon sans. Jiri a plase an izolman pandan y ap analize prèv yo pou deside sò ansyen polisye Derek Chauvin. Tout manm jiri a dwe dakò pou kondane akize a. One person on the jury holding out and voting not guilty or saying that they don't Si yon manm jiri a di akize a pa koupab oubyen li deklare li pa wè prèv pou kondane l, ebyen akize a pa kondane. Lanmò George Floyd te pwovoke plizyè manifestasyon Ozetazini. Yon lòt fwa ankò, kominote yo ap pare pou yon vèdik nan jijman an, ki, daprè obsèvatè yo, reprezante yon tès senbolik pou sistèm jistis ameriken an. Manifestan reyini chak jou devan tribinal la nan Minneapolis. Rezidan yo eksprime enkyetid yo pou pa gen leve kanpe si jiri a ta deklare ansyen polisye a pa koupab. Te gen gwo tansyon nan yon seri de vil Ozetazini. Nan Chicago, anpil rezidan fache apre yon polisye touye yon adolesan ispanik 13 an. 11 avril pase, yon polisye touye nwa ameriken Daunte Wright. Polisye a di li te itilize revolvè nòmal li olye de yon revolvè a reyon lazè. Pòtpawòl La Mezon Blanch lan, Jen Psaki, rapòte deklarasyon Prezidan Joe Biden ki eksprime espwa l tout manifestasyon ap pasifik. Otorite lokal yo di mezi sekirite ogmante pou kèlkeswa sitiyasyon ki prezante apre vèdik tribinal la. Mèsi Jean Robert, jiska prezan vèdik la poko tonbe, nap swiv pou ou. Pandan se tan nan peyi Tchad, prezidan Idriss Déby Itno kap dirije peyi a depi 30 an mouri jodi a aprè l te blese nan afwontman ant lame li tap kòmande a ak rebèl nan pati nò peyi a. Prezidan fenk reeli pou sizyèm manda nan tèt li e se pou pitit li ki pran pouvwa a. Ann swiv trè prè. Un appel au dialogue et à la paix est lancé. Président, le général de corps d'armée Mahamat Idriss Déby. Cette situation hautement préoccupante. Le peuple tchadien doit montrer son attachement à la paix. Se nan televizyon nasyonal ke pèp tchadyen an aprann lanmò prezidan an, Marechal Idriss Déby Itno, anba blesi li te resevwa sou chandbatay. Sa gen anviwon yon semèn li te ranpli devwa sivik li, swa le 11 avril 2021, kote li te vote nan eleksyon prezidansyèl yo, alòske gen yon gwoup rebèl, Fwon pou Altènans ak Konkòd nan peyi Tchad, FACT, FACT, te sot lanse yon atak apati de baz ke yo genyen nan peyi Libi. E afwontman yo te pran lòt dimansyon, yo te entansifye. Nan wikenn nan, pi presizeman samdi 17 avril, rebèl yo lanse yon atak nan Tibesti ak Kenèm. Anbasad amerikèn nan N'Djamena pase lòd pou pèsonèl ki pa esansyèl yo kite Tchad. Wayòm Ini rekòmande tou pou resòtisan l yo fè menmman parèyman. E nan menm jou a, gouvènman anonse li mete fen nan ofansiv la. Azem Bermadoa Agouna se pòtpawòl lame tchadyèn nan. Sepandan, konba yo te rekòmanse dimanch nan finisman jounen an, e FACT, gwoup rebèl la, afime nan yon kominike ke li te libere rejyon Kanem kote afwontman yo te dewoule samdi. Kingabe Ougouzemi de Tapol se kowòdonatè politik ki responsab kominikasyon nan gwoup rebèl FACT. E yè lendi a, lame tchadyèn nan fè konnen li touye plis pase 300 rebèl. E yo menm, yo pèdi bò kote pa yo 5 militè nan afwontman yo. Minis ak ofisye wo plase yo mansyone prezans devan nan chandbatay la prezidan Idriss Déby samdi ak dimanch. Epi lendi, enstans elektoral yo, bò kote pa yo, anonse reyeleksyon Maréchal Déby pou yon manda 6 zan avèk 79,32 pousan vòt yo daprè premye rezilta yo. Epi jodi madi a, se anons lanmò prezidan an ak fòmasyon yon konsèy militè pou ranplase prezidan an, yon konsèy ki gen nan tèt li youn nan pitit gason l yo, an palan de jeneral Mahamat Idriss Déby ki gen 37 an e ki kòmandan gad prezidansyèl la. E se avèk dènye nouvèl sou Tchad sa ke nou mete fen nan pwogram nan apremidi a. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n te.